Tada! Men mari w, cheri. Oh, ki kòman? Men mari w. Mennaj mwen si tèlman bèl. M konnen m bèl deja. Kounye a w pap menm salye menm? Sa k gen l fache konsa? E blag ou mete m kanpe nan lari a la, m ap tann ou tande w ap fè sipriz. M te pran taksi, mwen oblije desann lòt bò a, gen yon pakèt blokis. Epi m mache a pye. Ah, la vrèman bèl wi. Ou renmen la? Mwen te ke m tande w avèk mwen ap fè sipriz, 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 sipriz. Ou mete m kanpe la Men cheri, ou pa menm salye m, ou pa menm anbrase m. Ok cheri, apre yon pakèt tan cheri, mwen te vrèman pa t gen tan pou ou. Sa fè lontan mwen pa mennen w sòti, m ap travay maten, midi e nwit. Donk mwen konnen bèl mennaj mwen an fache. Mwen konnen m pa bay bèl mennaj mwen an ase tan vre ke l gen bezwen an. Men aprè tout tan de sakrifis, aprè tout tan pasyans, mwen panse m pral ba ou plis tan ke tan m te konn ba ou avan. Ok. Fè diskou? Cheri, se pa diskou. Ou se youn nan pi bèl kado ke Bondye ban mwen. M potko janm resevwa bèl kado sa a avan ke m te rankontre w. Ou panse se sèl womantik, se sèl woman yon relasyon bezwen? Ok. M pa bezwen plis bagay ankò. Ou si tèlman bèl. M ta pase lèd pou m te vin la, mwen pa t fè w ti kado sa. Se pou ou. Se sa w fè sèlman ou penyen. Se pote flè tout sent jounen, on bagay womantik. M pa ka viv de flè. Sa m pa bezwen pou, kisa pou m pran tan pou m gade a? Cheri, ou dwe aprann bay valè avèk moun ki konn valè w cheri. Se pa nenpòt gason k ap ba ou flè non. Tout sent jounen gason ap pote flè ban mwen, m avè yo m ap manje, avè yo m ap bwè, avè yo m ap met rad. Cheri, si m fè l se paske m renmen w. M pa konn sèvi a lajan, renmen an yon flè sèlman. Si m trete w tankou yon flè, sa vle di yon pakèt bagay pou mwen. Cheri, sa ki plis enpòtan nan mwen menm nan mwen ba ou ki se kè m. Yon gason fidèl, yon gason ki renmen w, yon gason ki sensè ansanm avè w. Wi, fidèl. Pou ou se lajan ki konte? Se poutèt sa w pa ban m kòb ankò a. Cheri, poukisa w pa met tèt ansanm avè m pou n bati yon pwojè? Poukisa tan tann tou sipòte m nan ti biznis m ap fè a? Ou menm se chak jou leve ba ou lajan, epi lajan an gaspiye nan yon moman. Ou dwe chanje, ou dwe konn moun ki renmen w. Ban m di w yon bagay, ou la se biznis, se biznis, tan w ap pase, w ap pase tan nan bay, fò w kreye biznis, fò w fè sesi, poukisa w pa chache yon bon travay? Yon bagay ki ka rapòte. Sa a pa fi mwen te konnen an. Anben se sa wi, fò l ta chanje wi. Sa a pa bèl ti fi m te konnen ki te gen pasyans la. Anben pasyans gen limit. Sa a pa bèl ti fi ke m te rankontre ki te gen. Pasyans gen limit, pasyans gen limit. M ret la m ap tann pou m tounen pwa tann. Ou genlè pa wè kisa w fè la. Mwen ba w yon flè. Ou vin montre m ke w bay lajan plis enpòtans. Bon, sa k gen la? Oh, sa k pase la? Eh, cheri, kijan w ye? Kòman w ye, Clavé? M anfòm wi. Jibès w ap bay la, monchè. Imaj sa pa bèl menm non, menn. E pa li menm Clavé ki envite m tande l pral fè m sipriz, sesi sela, epi li mennen m la se radote li vin radote ansanm avè m. Enn, se pa pou rezon sa pou w ap pale avèk JBS konsa nan lari a. Donk nou s on koup. Ok JBS. Ou se entèlijan. M panse se ou menm ki pi fò. Travay maten, travay aswè, travay midi. Pa gen tan, pa gen kòb. My God. Lavi. Anben ou wè Lavi JBS. Tout tan w ap fè pil makak ou yo, pil tenten w yo pa janm gen tan. Anben mwen avèk Lavi nou gen 2 zan depi nou ansanm. Nou gen 2 zan depi nou ansanm. M tande bon zanmi w li ye, men mwen li pa frè m. Nou gen 2 zan depi nou ansanm. 2 zan. Poukisa w fè m bagay sa a? 2 zan. Ki bagay w ap di a? E mwen se enbesil. Tande m, tande m, tande m, tande m. JB, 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 tande m, tande m. M pa fout ka kwè, m pa fout ka kwè sa. M pa fout ka kwè sa. Ban m di w yon bagay ou menm. Ban m di w yon bagay. Ou sitèlman pa gen pasyans. Imajine w, mwen pote yon flè pou ou, yon flè. Omwen w ta pran flè a, ou santi l, ou pran ti sant li, ou gade l, ou di m cheri mèsi. Ou moutre m ke ou rekonesan anvè yon nèg ki womantik, yon nèg ki toujou ap fè w ti kado, yon nèg ki moutre w kòman l ap enpòtan. Mwen trete w tankou yon rèn. Mwen trete w tankou yon flè. Se de sa yo m te bezwen viv. Kòm. Se de sa yo m te bezwen viv. Kòm. Ou pa t gade flè a. Womantik. Imajine w, si w te pran tan w te gade l, ou te pran sanw, ou tap gade ladann, ou tap wè gon kle. Ou tap wè l gon kle ladann. Ou konn kle sa kisa li ye? Kay sa wap gade m te pran randevou an fas la avèw la, kay sa se pou ou l ta pral ye. Mwen fout sitèlman pa gen pasyans. Sitèlman pa gen pasyans. Nan kisa n mete m? Wap twonpe m depi 2 zan avèk bon zanmi m nan. Mwen map travay nan nwit tout tan m di pou kolabore ansanm avè m. Baw lajan, chak jou se sa ki enterese w? Wè monchè. M pa pèdi. Aprann kolabore ak moun ki nan vi w la pou nou reyalize yon pwojè. Aprann bay enpòtans a lanmou li gen pou ou. Ankouraje l, di l mèsi lè l ba ou yon bagay ki piti. Konsa, l ap ankouraje fè plis efò pou l ba ou pi plis.